Hello, hello, hello. Ok, kote nou, kote nou? Lè branche SOS relasyon toksik. Paske se yon SOS n ap lanse. Ok, jodi a byen vit. Wè, tèlman fè frèt, se anmi toufle, wi. Anmi toufle anba layers of rad. Gentan fè frèt teribleman. Ok, n ap kontinye avèk menm ti koze a. Epi jodi a m nan machin nan. M tounen nan machin nan. Yè m te nan gym nan, jodi a m nan machin nan. Ok, mwen ale. Nou te di konsa ke gen de siy pou kapab veye, pou ki ba w la puce à l'oreille, pou kapab konnen, pou kapab genyen awareness ke moun, ke swa ou fenk annafè avè l la, oubyen ke ou gon lèy sou li ki fè lanbibit ou bat la. Oubyen ou kapab deja kòmanse relasyon an avèk li, it doesn't matter. Anyway, sa e ke ou nan yon relasyon nasisik, oubyen ou prèske rantre nan yonn, oubyen ou deja de pye ou byen fon nan yonn, men ki siy k ap fè ke ou rekonèt ke ou nan yon sitiyasyon, ou nan yon relasyon nasisik, yon relasyon toksik pa definisyon. E lòt siy nou di nou ke se yon moun ki ekstrèmeman awogan. Oh, narcissiste se moun ki awogan. Se moun ki panse ke yo siperyè a tout lòt moun. Yo gon yon sans de supériorité ke yo pa du commun des mortels, yo unique en leur genre, yo ekstraòdinè, e kipizè, kounye a la tout moun anba yo, lè y ap gade moun, se du haut de leur grandeur, de leur supériorité ke yo gade moun. Sa vle di ke tout moun tou zwit konsa. Tou zoulit. Ok? Tout moun zoulit nan prizm narsisis yo. Bagay terib. Ou pral wè se sa ki fè ke yo renmen ap pale de yo. Ke kèlkeswa konvèsasyon an, kèlkeswa lòt moun ki jwenn atansyon e ki pa narsisis lan, narsisis lan ap fache. Narsisis lan paske, narsisis lan se li menm ki merite tout atansyon. Tout bagay ki bon, tout bagay ki valab, ki louwab, ki apresyab, tout bagay ki gen, ki asosye a bon bagay, a bagay ki gen grandè ladan, se narsisis lan ke li revyen l de dwa. An menm tan tou, li trè entitled, sa nou rele ayan dwa. Sa vle di ke, si ke y ap pale byen de yon moun otou de narsisis lan, narsisis la pral jwenn yon jan kanmenm pou l non sèlman ramne konvèsasyon an sou li menm, paske se li menm ki merite tout atansyon sa, paske se li menm ki ekstraòdinè ase, se li menm ki le pic de la Mirandole. Wi, se de li pou yo pale konsa, se pa de on lòt moun. Narsisis pa ka admèt ke on lòt moun pi entelijan pase l. Li pa ka admèt ke on lòt moun ka fè on bagay pi byen pase l, kèlkeswa sa l ye an. E sa yo se de fè. E sa ki fè ke lè narsisis la ap kenbe yon kòn konvèsasyon, li pa vrèman ap tande lòt moun nan. Paske sa w ap di an pa enpòtan. An? Kisa w genyen de great, kòmsi d'extraordinaire pou w di? Kite narsisis la pale. Paske se li ki genyen bagay ki enteresan pou l di pou ou menm pou w ap koute l. Ou konprann? E awogans, wè narsisis lan se yon moun, se sa ki fè ke narsisis la pa janm ka rekonèt ke li fè anyen. Si w ta pèmèt ou di narsisis ke l fè yon bagay mal, li imedyatman li asosye l a kòmsi se yon failure ke li ye. E ou pa dwe wè okenn siy negatif, ou pa dwe wè okenn siy de feblès lakay li, okenn bagay ki pa great, ki pa ekstraòdinè lakay li. E se sa ki konn deklanche la rage narcissique. E sa ki fè ke narsisis lan pral toujou tou chèche pou l put moun down. Sa vle di ke pou l rabese w, pou li devalye w, paske lè sa, sa ba l on sans de supériorité an. Sa ba li, e sa konfòte awogans li. M di nou ankò, se moun yo ki pral chèche rabese w nan tout bagay. E sesi, se pa bezwen se nan relasyon madanm ak mari m di nou ankò. Se pa nan relasyon fi ak gason sèlman l konsa. Ou pral wè menm de paran ki narsisis ap fè timoun yo sa. Y ap toujou ap diminye timoun nan, ap rabese timoun nan, e twa ka timoun ki soti nan fwaye narsisik oubyen ki te grandi avèk yon paran narsisik, timoun sa yo soti avèk sa yo rele faible estime de soi. Timoun sa yo pa kwè nan tèt yo, paske yo te grandi nan yon anbyans kote ke paran yo ki te narsisis, ki te awogan, ki te entitled, ki te gen grandyozite an, li te toujou ap kòmsi ap minimize timoun nan. E yonn nan bagay ankò tou ke paran sa yo fè, yo konn pran de timoun epi yo elve yo an konparezon ak lòt timoun. Kòmsi pou kraze pipi e lwen lòt lan pi mal. Mwen, pa egzanp, si yo gen timoun ke yo rele golden child la, mwen kwè ke mwen fè yon videyo sou sa, mezanmi, petèt ke se pami videyo ke m poko janm pibliye yo ki gen plis ke 1 an la. Kote ke mwen t ap eksplike dinamik familyal lè ke se paran ki narsisis, ebyen, yonn nan bagay yo fè, yo pran yon timoun, epi yo di sila a se yon ti golden child, se ti anfan chwazi a yo, epi kounye a la, yo mete timoun sa sou yon pyedestal, epi kounye a la, yo toujou ap konpare tout lòt timoun yo avèk timoun sa pou montre ke timoun sa se li menm ki gran, se li menm ki ekstraòdinè, epi tout lòt yo se yon bann ti enbesil, ti sanwont, ti bagay, se konsa yo joure yo. Ay, ay, ay. Anyway, bon, m ap regle tout bagay an menm tan la. Kote m ye la, yon ti shopping m vin fè la, men m gentan pwofite di nou de ti bagay sa, pandan ke mwen gen ti bout tan sa la. M di nou ke, sonje ke narsisis a pral egzèse grandè li sou ou, kwake se yon fos grandè, paske dans le fond, yon narsisis pa renmen vrè moun ke li ye a anndan l lan, li pa renmen l. E se sa ki fè ke li bezwen supply konsa à l'extérieur, li bezwen moun pou ki ap valide l, li bezwen moun pou ki ap ba l admirasyon, li bezwen moun pou ki ap fè l konpliman tout lajounen, li bezwen moun pou ki ap ba li, ap montre jan ke li ekstraòdinè. E se sa ki fè ke li pale anpil de li tou pou l vann tèt li yon fason ke l pa ye. E se nan menm pa renmen vrè li menm nan ke li parèt à l'extérieur, montre ke li grandyoz, li ekstraòdinè. Tout moun ap panse ke li kwè nan tèt li, se pa vre. Se sa ke mwen ke yo rele le faux self, the false self, on fo pèsona ke l ap mete deyò pou mwen, pou l vann, pou l kache vrè deep down ensekirite ki lakay li an. E se sa ki fè ke l pral toujou ap eseye rabese moun, toujou ap eseye blese moun, toujou ap eseye put moun down, se yon fason li menm pou li santi ke li gran. E se lè sa li jwenn on sans de valè pou tèt li. E se sa ki fè ke tou, m di nou, yon narsisis p ap target nenpòt moun, non. So, narsisis p ap target nenpòt moun. Narsisis la pral target on moun ke li gentan wè ki pa menm merite l. On moun ki gen anpil bagay lakay li ke narsisis lan pa genyen. Men, narsisis lan tèlman se yon moun ki gen yon delizyon ke se li menm ki gen grandè a. Donk, li pral viv an sans ke pou l atribye a tèt li tout sa ke l wè lòt la gen lakay li yo. E, gon lòt bagay ankò, narsisis fè anpil, se sa ke yo rele pwojeksyon. Ou gen dwa wè narsisis lan ap di on moun ap twonpe l, e pa vre non, se li k ap twonpe moun nan. Men li fè pwojeksyon an sou lòt la, li di se lòt la. Narsisis la gen dwa gen tout defo li, apre sa kounye a la li pwojte yo sou moun li avè l la, paske li pa ka handle vrè li menm nan ki gen tout ta yo, li pa ka sipòte yo pou kont li. Li bezwen moun pou ki ede l pote yo, e malè pou ou, pou se ou menm ki se pwa ki tonbe anba men narsisis la. Ok, donk sonje sa m di nou yo, about narsisis, vrèman sa k ka ede nou se awareness, awareness pou nou konnen yo e pou nou kapab dekouvri yo. Mwen menm, mwen deja reziye m, yo rayi m, m pa gen pwoblèm ak sa. Paske m ap rale dra sou yo pou moun wè figi yo byen. Men it doesn't matter. Mwen menm, menm sa pou m fè a, m ap fè l, ok? Dakò. Alò, babay tout moun, e n a wè ankò.